Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Tout depan de lè ou pral tande odyo sa, ebyen se avèk menm plezi, menm detèminasyon, ebyen chanèl Haïti Nouvelle 24, chanèl enfòmasyon nou chwazi pou nou rantre lakay ou, jan w tande l la, pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou de jounen 17 oktòb 2020 an, kote ke nou konnen e opozisyon an mele avèk Fantom 509 e Jenèf an Fanmi, ebyen ki te mete yon jounen manifestasyon kote ke nou konnen Jenèf an Fanmi li menm li te pase kwa kote ke li te di l ap entèdi manifestasyon kont prezidan Jovenel nan peyi Dayiti. Men jis avan nou antre nan plis detay, nou di yon gran mèsi deja avèk ou menm ki toujou ap swiv nou sou chanèl sa, ebyen nou di w ou mèt kontinye fè n konfyans, misyon nou se al chache enfòmasyon kote l ye a nan kat kwen mond lan, ebyen pou nou kapab pote l pou ou. Pandansetan n ap envite w, si toutfwa ou apèn rejwenn nou sou chanèl enfòmasyon an Haïti Nouvelle 24, ebyen si toutfwa tou ou potko abòne, nou envite w abòne avèk chanèl sa. Lè w fin abòne, pa bliye aktive ti kloch la, ebyen konsa w ap toujou kapab resevwa tout notifikasyon yo chak fwa nou poste yon videyo. Jodi a se 17 oktòb 2020, ebyen kòm nou konnen deja depi prezidan repiblik la Jovenel Moïse li sou moute pouvwa sa, ebyen li poko janm jwenn opòtinite, li poko janm jwenn chans, ebyen pou l vizite Pon Wouj akonpanye Machan Desalin, ebyen jodi 17 oktòb la, ebyen e nou konnen ke opozisyon an akonpanye Fantom 509 yo, yo te pwomèt yon manifestasyon nan peyi Dayiti, ebyen objektif manifestasyon sa se te pou anpeche prezidan repiblik la Jovenel Moïse desann Pon Wouj e pou yo te kapab mande depa prezidan Jovenel Moïse. Ebyen kote ke, ebyen polisye yo menm ki anpeche manifestasyon an pase desann, kote ke yo mete kamyon e ki gen dlo grate a, yo mete l nan mitan, yo mete l kwaze wout la sou ba Dèlma, kote ke, ebyen, manifestan yo, yo menm yo pa ka moute, yo pa ka desann. Bilan manifestasyon an, yon jèn gason pran bal nan tèt, men jiska mentnan l ap pran swen lopital, ebyen li poko mouri, e se bilan manifestasyon an pou sou ba Dèlma jodi e samdi 17 oktòb 2020 an. Lòt prensipal enfòmasyon ankò nou pral gen pou n devlope pou ou, ebyen, Doktè Schiller Louidor li menm ki anonse li menm pou li menm se dènye soti yo pou mobilizasyon kont depa prezidan Jovenel, paske aswè a la yo bay prezidan Jovenel Moïse li menm yon dèle pou l bay yon dènye delè pou l bay pouvwa, pou l bay peyi Dayiti blanch. E yo fè konnen prezidan Jovenel li menm li sipoze demisyone aswè jodi samdi 17 oktòb la. Yo ba l sèlman demen dimanch lan, kòm pa gen okenn biwo k ap ouvri demen, men lendi bonè bonè li sipoze al devan jij pou al reponn kèlke kesyon yo genyen pou prezidan repiblik la Jovenel Moïse li menm li reponn. Ebyen se tout prensipal enfòmasyon sa nou gen pou n devlope pou ou pandan se tan n ap pote pou ou bilan e manifestasyon jodi samdi 17 oktòb la pou ou. Yon lòt fwa ankò, nou di w mèsi dèske w chwazi chanèl enfòmasyon Haïti Nouvelle 24, ebyen pou pote tout bon jan presizyon avèk enfòmasyon de sitiyasyon peyi Dayiti avèk tout rès mond lan. Si w apèn rejwenn nou yon lòt fwa ankò, ebyen nou di w sou chanèl enfòmasyon Haïti Nouvelle 24, e si toutfwa ou potko abòne tou, nou envite w abòne avèk chanèl sa, ou pap regrèt paske misyon nou sou platfòm sa se al chèche enfòmasyon kote li a pou nou kapab ede w rete enfòme. Yon lòt fwa mèsi dèske w chwazi chanèl enfòmasyon an pou rete enfòme. Nan manifestasyon opozisyon an, ak kiyès nou prale? Yvenson Joinvil. Alo Yvenson, ki nouvèl? Vwala, nou salye CG Lini, nou salye Jòj, nou salye Denel, nou salye Mine ki nan teknik lan e tout moun ki branche Zenith Maten. Fò n di aktyèlman nou nan antre Dèlma 60 lan, kòman sa ye pou Dèlma 60 lan? Nou wè yon sistèm de sekirite ki etabli nan espas lan pou anpeche manifestan yo moute Petyonvil. Yo mete yon kamyon dlo ki deja kanpe an kwa nan wout lan, gen yon lòt bakòp ki nan espas lan, epi polisye udmo, CIMO ki deja prezan la pou anpeche manifestan yo moute Petyonvil. E jan ke m ap konstate la, m pa kwè manifestan yo ap kapab plase barikad sa polisye yo mete pou pèmèt ke manifestan yo pa moute Petyonvil. Jan ke m pa konnen nan lè yo te ekri lapolis èske pakou lan se te anndan Dèlma 60, men pou le moman nou wè ke lapolis ap anpeche manifestan yo rantre pa rapò avèk yon barikad ke yo mete nan espas lan pou anpeche manifestan yo moute Petyonvil. Sa konstate la se pa Dèlma 60 y ap fè manifestan yo antre, yo p ap kapab moute Petyonvil. Petyonvil nan esans. Si y ap monte Petyonvil, men se pa sou Dèlma y ap aksepte yo pase, men se anndan Dèlma 60 y ap pèmèt yo pase, yo p ap dakò yo koute dwat nan espas lan. Ebyen, fò n di se gen bakòp, lòt bakòp ki bare espas la avèk kamyon dlo a. Yvenson, Yvenson, donk ou di polisye yo, yo pran dispozisyon nan nivo Dèlma 60 pou pa fasilite manifestan yo monte Petyonvil, se sa? Wi, se sa l ye, e yo, jan yo kanpe a la, manifestan yo pa kapab pase. Èske genyen, m ta ka di w, kamyon yo mete an kwa, an travè nan wout la, pou anpeche yo monte tou dwat? Wi, e kamyon dlo a li la, li an kwa, gen yon lòt bakòp ki se EPS 0 EPS 01 097, ki an kwa tou, epi polisye yo kanpe, y ap pale avèk kèk militan ki nan espas lan tou. N ap gade y ap pale avèk kèk militan, nou pral fè yon pale avèk youn nan militan sa yo, e lòt ap pale avèk lapolis, e nou pral fè yon pale. Sou se militan, di nou ki pwoblèm ki gen la. Nou pa gen pwoblèm. Jiska prezan koulye a, lapolis ap travay pwofesyonèl pou respekte polisye yo. Se poutèt sa ke nou pa retounen nan 60, men si yo kite bare, se nòmal, paske n ap fè nan 60. Pa gen pwoblèm, popilasyon ap vini, lapolis ap fè travay li, tout sa pou travay pou li. Èske pakou a se te 60? Wi, pakou a se 60 li te ye, pa t gen Petyonvil nan pakou a. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Vwala, e se konsa, e se pakou a se te 60 pou Petyonvil. Ebyen, se je nou nan lari a, ou mèt pran antèn nan, si gen plis, n ap kapab enfòme tout moun. Vwala, mèsi anpil repòtè nou, korespondan nou yo ki mobilize nan kad jounen mobilizasyon sa. E nou gen Gerson sou liy nan, n gen Dimanche tou dabò. An nou ale avèk Robes Dimanche ki p ap twò long. Alo Dimanche, ki nouvèl? Wi, se Jeremy, nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, deja gen viktim nan manifestasyon an, gen yon manifestan li menm ki pran yon bal nan tèt, ki pran yon bal nan tèt, e jiskaprezan yo pa rive gen kontwòl ki kote moun sa li menm li pran bal nan tèt la, e jiskaprezan se nan Dèlma 67, nan Dèlma 67 kote ke jenn gason sa li menm li pran yon bal nan tèt, yo kouri lopital avè l, èske gen posibilite li menm pou lavi l, pou yo sove lavi l? Men jiskaprezan, ou se wè moun ki di nou non. Nou te sou lè lye. Nou te sou lè lye. Ou wè lè yo ba l bal la. 102.5 FM, le zénith de la radiodiffusion. M ap parèt nan prèt lan. Alò, m se yon jounalis tou. E alò, se Kafou mwen rete. Lè m ap parèt, e nou wè patnè a rale zam nan, l ba nèg la bal la nan tèt. Men èske se avèk yon zam manch kout oubyen yon manch kout li ye? Vwala. Ebyen, sitwayen sa la, manifestan, wi, wi, wi. Èske moun sa, sitwayen sa k ta zam nan nan men l lan, èske se yon moun ki an inifòm oubyen? Gen anpil kouri, gen anpil kouri, CG. Gen anpil kouri, gen anpil kouri, men fò n di w la, sitiyasyon an la deja dejenere, kote ke nou wè gen anpil moun, anpil moun k ap kouri, manifestan yo k ap kouri. Y ap kouri, bon, nou poko konnen nan ki direksyon yo prale. La a, se Dimanche. Zo reken an li menm, èske se gaz l ap bay moun yo? Dimanche. Èske se gaz l ap bay moun yo? Wi, wi. Èske se zo reken an ki lakòz moun yo kouri oubyen se yon bagay ki pase? Li tire gaz la nan direksyon kote n kanpe a. Ok. Li tire gaz la nan direksyon kote n kanpe a. Vwala, e se konsa, e zo reken an li menm, vwala, bon, la a n ap gade gen anpil moun k ap tonbe, y ap bay gaz nan tout kwen, nan tout kwen sitou. Zo reken an ap bay gaz la. L ap bay gaz la nan tout kwen. Men n ap raple ke nan moman n ap pale la, gen yon machin Cimo, li menm ki pran pàn nan mitan kafou 67 la. E vwala, se yon sitiyasyon tèt chaje ki deja genyen la o nivo de Dèlma 67. Ebyen kote genyen nou, jan nou ta siyale l la, yon sitwayen ki pran bal nan tèt. Epi genyen Cimo li menm k ap fè izaj de gaz lakrimojèn. Se pikòp zo reken ke nou pa rive idantifye. E se yon, ann di se yon anti bakòp zo reken an, li menm ki ap mache bay gaz nan tout ti rakwen o nivo de Dèlma. Vwala, se konsa sitiyasyon an ye. N ap konstate la nèg yo ki bay gaz la, yo bay gaz la. E bandi la, pandan n ap pale la tou, genyen yon machin nan Cimo ki pran pàn. E sa yo bay la. 12, 12, 22, 22, wa wè. Se lapolis jounen jodi a dimanch ki tounen sòlda je nèf. Nou ka wè klèman ke men bal nèg yo ap vide sou nou. Kon wè kit nèg avèk zam k ap tire sou nou, lapolis ap pwoteje yo. Ebyen nou menm nan tèt Dèlma dimanch, n ap kanpe la sou Dèlma pou n fè responsab. Santral Lwès ki pran bal anndan nan antre 65 lan la. Pou di Santral Lwès, sa Santral Lwès la? Yon platfòm, yon platfòm dèzòganizasyon. Sa vle di manm nan pandan n ap antre, yo tire sou manm Santral Lwès lan, li pran bal nan je, epi gon zo reken ki tire sou moun, menm yon manm, menm yon delege yon sendika SPNH pran bal tou. Vwala, e la n ap eseye gade E ta sanble gen yon lòt sitwayen li menm ki atenn pa yon bal kawotchou. Nou pral eseye rive la, n ap eseye rive pou nou gade sitwayen sa, pou n, vwala. E se la se, la se, ok, se machin, se machin yon polisye, yon polisye. E sa k ap fèt la, sa k ap fèt la, sa k ap pran bal sa, vwala. E se yon polisye ki pran bal la. Vwala. La se yon manm SPNH. Yon manm SPNH petèt ki pran bal la. Ki pran bal kawotchou. Vwala, e se yon manm SPNH 17, li avèk mayo SPNH sou li, li menm ki pran bal, ki pran bal kawotchou. Anpil moun pran bal! Se pa sèl polisye ap pran bal! Anpil moun pran bal la! Ale tout atè la, tout moun pran bal la! Nou pa kontan polisye nèg ap tire! Anpil moun pran bal! Anpil moun pran bal! Delege SPNH, kòman ou eksplike ke Alo Dimanche? Nòmalman, wi. N ap pale avèk polisye sa ki pran bal. Mwen te anndan lakay mwen. M sot lave moto m nan 40 A. Zenith FM, au cœur des événements, c'est tout différent. Ajan Simo a, ki nan machin 00 301 an. Nan pa kòm sa, li desann, li tire sou mwen a bout pòtan. 00 301. Sa vle di, anpil moun pran bal e yo tire nan tèt moun menm. M ap di sa, jounen jodi a m se delege SPNH. M ap pase lari a pou tout moun. E m gen dwa pou m te sou beton an tou. Ramo voye tire sou mwen. Ramo, se yon ti restavèk m ap di w la, m p ap di Ramo sa ankò. Manmi Ramo, ou se yon ti restavèk. Ou pa moun, ou pa diy pou nan tèt lapolis la. Pou m polisye, pou m polisye mesye, sa mwen, pou polisye, zam sou mwen, pou zam sou mwen, pou zam sou mwen, pou mwen ap tire sou mwen. Si m te vini la, se polisye a pou. Se sa m ap di Ramo. Zenith FM, au cœur des événements, c'est tout différent. Alo Dimanche. Talè wi Jòj, pèmèt mwen, èske se bal kawotchou ke l resevwa oubyen bal reyèl? Bal kawotchou, se bal kawotchou, se pa bal reyèl, men gen plizyè moun ki pran bal kawotchou la, nou gon sitwayen la li menm ki gen plizyè kou nan do li, li gen plizyè kou nan do l. Li pran bal kawotchou. Vwala, gon lòt sitwayen ankò ki pran bal kawotchou. Gen plizyè moun. Alò, nou gen wè 3 moun. Wi, wi, Jòj. Dimanche. Alo? Ou tande m la, ou tande m? M ap tande w, m ap tande w. Eseye jere kesyon monitò la Dimanche. Ban m di w, moun ki ap tande radyo a la depi yon bon moman, t ap tande ke manifestasyon an t ap byen pase, moun t ap monte, t ap pran wout Dèlma, e d'un coup, gaz. Èske ou menm ki prezan, èske w rive idantifye Kisa ki deklanche kesyon pil bal an kawotchou sa yo avèk gaz sa? Kote pwoblèm nan soti fè lapolis depi yon bal soti avèk yo lè rive la li fè izaj de gaz lakrimojèn ak bal an kawotchou a? Èske w rive gen enfòmasyon sa? Wi, Toto fò m di w, an tou premye lye, premye ensidan ki rive nan manifestasyon an, se lòske sitwayen sa li menm li rive o nivo de Dèlma 67 nan rantre a, li pran yon bal nan tèt. Kounye a la, genyen manifestan yo menm yo reyaji pa rapò avèk sa ki rive a. Men, jiska prezan, nou pa menm gen tan pou nou ta rive anndan Dèlma 67 la, paske otomatikman nou gade, nou wè gen kouri nan manifestasyon an. Dimanche. Wi, wi, wi. Ok, anndan Dèlma 67 la ke sitwayen pran bal la, èske se lapolis ki ba li l oubyen se yon lòt endividi ki an sivil ki ba l bal la? Yo t ap pale de afè de yon òganizasyon ki nan kwen an. E èske w rive jwenn lokal sa, kisa l ye, kisa w gen kòm detay? Ekout, Tonton, fò n di w, fò n di, selon enfòmasyon nou jwenn, ta sanble se yon sitwayen ki an sivil, ki gen yon mayo blan sou li, ki rale zam nan, ki rale zam li tire sitwayen sa a devan Dèlma 67 la. Men, lè nou te rive nan moman pou n ta al fè konsta, pou n ta al founi je gade anndan ki sa k pase, nou pa gen tan rive rantre, pa lefèt ke lapolis li menm, l ap tire bal kawotchou, y ap fè izaj de gaz lakrimojèn, men, fò n di tou, yo pran anpil bisit leta paske nou wè vit, vit, Zoe li menm ki te deja kraze pa rapò avèk entèvansyon moun k ap viv lan, moun ki te nan manifestasyon sa. Men la, n ap gade, sitwayen li menm ki pran bal nan tèt, sitwayen an li menm ki pran bal nan tèt, yo kouri lopital avè l, yo kouri lopital avè l, n ap gade la nou nan rantre Dèlma 67 la, nou nan rantre Dèlma 67 la, e n ap gade kòman sa ye, men la fò n di Nou konstate gen dè rivren yo menm ki kanpe nan espas la. Wi, wi, wi. Talè a, paske fò n di moun yo, si w ale sou kont YouTube Radio Zenith, w ap wè imaj yo live tou. Nou t ap gade imaj la live la, nou te wè gen plizyè polisye administratif ki kanpe devan yon lokal ke moun yo te mase devan l, e il semblerait ke ta akize san dout yon moun ki te nan espas la. Èske w ka rive nan espas la, yon lokal kòmsi yon bagay ki gen rapò avèk yon ba, yon bagay kèlkonk ki nan zòn sa a, ou ta ka gade, èske w wè lokal la ka dekri nou kisa lokal la ye, èske se yon bar, anndan 67 nan 67 la, li m kwè li an nwa e jòn lokal la, e imaj la se la li la nou te ye, e nou t ap wè imaj la, e lòske avan kouri a. Pran detay pou nou, èske se nan lokal sa a moun sa ye? Nou pral ba w kèlke eleman. La a nou devan espas kote w ap dekri a la. Ok, kisa l ye? E se yon bar ke l ye. E se yon bar, e nou pa, n ap gade si nou wè non an. E bon, nou wè bar resto, nou pa wè e kisa l ye. Anlè a efase. Men la n ap di w genyen yon gwoup sitwayen ke nou wè ki kanpe. Genyen ki gen boutèy nan men yo, genyen figi yo mare. Ok? Genyen figi yo mare. Genyen tou ki gen boutèy nan men yo nan espas kote m ap di w la. Genyen tou, genyen ki dread, genyen ki dread. E yo mare vizaj yo. Mwen pa konnen baz sa ki sa l ye, kiyès ki ladan l. Men de tout lè fason, men anfas la, la kote ou t ap dekri a, nou t ap fè deskripsyon an, enben la nou konstate nou wè yo rache e kòman se e baliskad la, baliskad ki fèt an devan an, yo rache yo, yo rache baliskad yo, yo rache baliskad yo. La n ap konstate gen militan tou, e yo menm k ap eseye fè diskisyon avèk moun yo nan espas la. Men la a fò n di. Se konsa sitiyasyon an ye. N ap swiv la, nou gade, nou wè gen dè rivren yo menm ki kanpe e y ap gade. Dabò, nou pa ka rive, bon, nou pa ka di kiyès ki bay moun yo, ki bay moun yo, ki bay bal la. Men de tout lè fason, men sa, moun nou wè kanpe yo, sanble se manifestan yo ye tou. E sanble se manifestan. Èske ou pa ka fon ti pale avèk yo? Ou pa ka apwoche yo pou mande yo kiyès yo ye? Nou va apwoche yo, nou va apwoche yo, nou va apwoche yo. Pou nou gade yo menm kiyès yo ye, kisa y ap fè, èske se nan zòn nan yo abite. E nou pral eseye, nou pral eseye fon ti pale ansanm avèk moun sa yo ke nou wè ki kanpe la. Mesye, di nou, wi, sa k pase la? Monchè frè m, sa k pase a la pa gen anyen pou wè a bagay politik. Tankou nèg zòn nan k al anpeche manifestan yo bagay. S on nèg ou kawotchoumann ki nan pwent lan la, tèt kafou a la ki abitye jere tout moun kòmsi. Epitou, Nèg yo ap vini l gon kawotchou atè a, ou konprann? Epi tou, misye al riposte pou ke manifestan pa pran kawotchou a. Men pou yon grenn kawotchou, men misye sou menn. Misye se yon nèg depi maten depi tan gen kontwòl li, ou konprann? Epi tou, epi ou konn manifestan yo pap janm. Men la gon moun ki pran bal nan tèt devan la. Se pa bal. Se menm nèg la k ap anpeche manifestan yo pran kawotchou a ki pran kout wòch la atè a la. Men sa misye atè a. Men sa misye atè a la menm. Ou konprann? Lè misye pran se kout wòch, yon gwo kout wòch, se pa bal. Kout wòch, kout wòch. E misye te ka pran plis kout wòch, li pa te se tout moun yo pa t ap rive. Se pa t ap, li pa abitye fè sa menm. Bon, kote misye se yon militan li ye. Men ou menm, ou menm ou se mèt mizik sa. Ya, m se mèt mizik sa, m tou. Ou se viktim de aksyon sitwayen an poze a. M kanmenm pase. Anyen pou wè ak politik, biznis sible la, non sans anplis nou se pat prezan e lapolis ki te gentan entèvni la bay m pa konn sak te ka rive la. M ta pèdi biznis lan e menm vi m te ka pèdi tou paske m t anndan biznis lan wè telefòn mwen yo. Men nan moman sa m wè ou gen solidarite yon ansanm de manifestan. Manifestan yo menm, se sa se youn nan bagay ki siprim tou ou konprann paske pami manifestan yo gen nan yo k ap di non mesye e pa la bagay la fèt ou konprann yo pran spikè m yo pran televizyon m pou mwen e m jere sa tout bagay ou konprann tankou Jwè sa epi lòt sa la ankò. Dakò, Dimanche. Wi, wi, wi. Donk presizyon an pote, se pa yon bal sitwayen pran, se yon kout wòch, se yon kawotchoumann li ye. Wi, li di, selon mesye sa k t ap pale, se menm biznis lan, se yon jèn gason, ebyen li fè konnen ke se pa yon bal. Dabò nou wè san atè a, nou wè san devan biznis lan. Men selon jan l t ap pale la, li di se yon gwo kout wòch misye pran. La, si w ta wè boul san atè a, vrèman, se vrèman tèrib. Pa rapò avèk kout wòch. Donk se yon kawotchoumann yo t ap tante pran yon kawotchou l genyen. Wi, wi, wi. Se sa yo di w. Enfòmasyon ke mesye a bay, se yon kawotchoumann yo t ap tante pran kawotchou l, ebyen li menm li reyaji, li bay mesye a yon kout wòch, men vrèman, e sitwayen sa la nou te wè, ki pa t ka kenbe kò l, e selon premye enfòmasyon ki te rive jwenn nou yo di se yon bal ke l pran, yon bal nan tèt, men selon enfòmasyon ke mesye a li menm li sot bay la, ki se jèn gason sa ki se mèt biznis lan, li di e pa yon bal li pran, se yon kout wòch li pran, men vrèman kout wòch sa e nou wè tout san yo atè a, e nou wè boul san yo atè a, se sa sitiyasyon ye. Men fò n di la nou pral sòti sou Dèlma e Senstòf, e nou pou nou gade kòman sitiyasyon ye, èske definitivman manifestasyon an li menm li sanse kraze. Dakò, Dimanche, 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 n ap pran konje de yon moman, nou pral jwenn Yvenson libere liy nan sanble 95 lan, 95 lan sanble gen ti pwoblèm, e gen de nèg ak zam ki sòti nan nivo 95 lan, ki ta pwòch pouvwa selon sa yo di. Ann jwenn Yvenson, tcheke Yvenson pou nou se li ki sou plas, li t ap fè nou siy sa la, e y ap fè dilijans la pou nou jwenn Yvenson rapid, e ta sanble nan nivo 95 ta gen 2 gwoup nèg ki sòti ak zam nan men deyò 95 lan pou ta anpeche manifestasyon an rive nan nivo sa a e nan nivo Dèlma 95. Yvenson, Lunie ap rele w, ou mèt rakwoche. Yvenson, ke telefòn nan disponib pou Lunie rele w. E vwala, e ann al jwenn Yvenson, fòk nou di, ann al jwenn Yvenson. Yvenson, ki nouvèl? Vwala, Denel, aktyèlman, nou a kèlke mèt de antre 95 lan. Nou konstate la, gen yon ekip nèg avèk gwo zam nan men yo ki soti tèt yo la. Detanzantan, yo tire anlè, yon fason, m pa konnen si se pou entimide manifestasyon pou pa moute nan 95 lan, men nou kapab di gen anpil nèg ame ki kanpe nan espas la. Kote nou ye a la, n ap gade mesye yo ki kanpe avèk materyèl yo nan men yo, k ap tire. Detanzantan, yo tire. Men nou kapab di Yvenson, Yvenson, ou di yo deyò a nan lari a, nan 95 lan? Wi, deyò a nan lari a. Lapolis pa rive nan zòn nan? Non, lapolis pa pase zòn sa. Lapolis kanpe nan antre 60 lan sèlman. Se la lapolis kanpe pou pèmèt ke manifestasyon an li antre nan 60 lan. Men lapolis pa moute nan 95 lan, li pa fè nan espas sa ditou. E nou kapab di mesye kanpe sou lari an nan moman n ap pale a la. Donk, yo kanpe sou lari a, sou wout Dèlma nòmal? Wi, sou lari an yo kanpe, materyèl yo nan men yo. Detanzantan, ou tande yo tire anlè, e m pa konnen tire sa a, si se pou pèmèt ke manifestan yo fè pou pa moute. Men nou kapab di, detanzantan, yo tire nan espas lan. Men fò n di, polisye yo kanpe nan antre 60 lan pou anpeche manifestasyon an li moute. M pa konnen si polisye yo se okouran yo okouran e sa ki gen nan 95 lan, yo pa vle manifestan yo al moute pou moun pa viktim ki fè ke yo kanpe nan 60 lan. Se tou senpleman polisye yo kanpe nan 60 lan pou pèmèt ke manifestasyon li antre nan 60 lan, pou pa franchi espas 95 lan nan moman n ap pale a la, Civil. A konbyen ou ka estime mesye sa yo ki sòti ak gwo zam lou nan men yo a? E se mwen menm, Yvenson, Andrélus, nou tou le twa prezan nan 95 la. Kòman nèg yo ye, yo mayo blan e avèk gwo mouchwa wouj, gwo mayo wouj mare tèt yo, gwo manch long nan men nèg yo, vwala, gen youn la, gen youn la ki avèk yon mayo nwa gran manch, nèg yo branche nou, yo branche, yo soti, yo gen kontwòl, yo oblije retounen pi ba Denel, piske nèg yo branche Zenith, yo parèt nan mitan kafou a, y ap gade nan ki pozisyon nou ye, nou oblije desann, paske nèg yo kanpe e adwat lè w ap moute Petyonvil nan Dèlma 95 la nan antre a, ebyen gwo gwo materyèl ki nan men nèg yo, e se se de nèg an sivil, e nou wè kèlke moun k ap desann, kèlke moun k ap desann, gen youn ki kanpe avèk yon mayo nwa manch long, vwala, yo travèse, e gen yon moun y ap travèse avè l, l ap pase Yvenson, piske mwen menm Yvenson, ebyen e André Louis nou la, men pou le moman, genyen 1 tirè 0 1 067 ki apèn rive se polis Dèlma 62, nou pa konnen kisa ki pral fèt e nan moman n ap pale la a Denel oswa Radyo Tele Zenith, bakòp Dèlma DDE Dèlma 62 e se li ki rive pa konnen èske y ap pwogrese se 1 tirè 0 1 067 ankò yon fwa pandan menm toujou kanpe ak gwo zam nan mitan kafou a o nivo Dèlma 95. Youli, Youli. Wi, pale Denel. Yvenson. La machin lapolis la, l ap pwogrese vè 95 oubyen? Bon, non li kanpe, li kanpe, m pa konnen l pa gen kontwòl anlè a. Yvenson! Wi, wi, Sylvie. Nan ki limit li kanpe la? Bon, li kanpe nan. Komisyon pa egare. Talè, talè. A kèlke mèt de 95 lan, li kanpe, men li pa ka rive, li poko ka rive. M pa ka di l pa ka rive paske se lapolis, se fòs legal, men fò n di yo poko. Yo poko rive nan espas la, men pou le moman nou pa konnen si mesye yo antre, yo genlè repliye paske nou ap gade te gen yon eleman an mayo nwa, li toujou la. E n ap gade, ok, ok, machin nan kanpe nan 91 an la, Dèlma 91 se la, e machin nan li kanpe. Nou fò n di, e aktyèlman, machin bakòp polis la li kanpe, e m ap gade mwen, misye genlè pliye, n ap fè yon ti pa, ok, yo toujou la, yo toujou la, e yo toujou la, e nou menm nou fò abite nou la, n ap kontwole, yo menm fò n di, e bakòp la toujou kanpe, men polisye yo ti jan, e m ap swiv polisye, èske y ap avanse, e m pa konnen, lapolis ap avanse, nou pa konnen èske mesye yo ap kouri oubyen èske y ap kanpe, e nou pral n ap swiv. Lapolis ap avanse. Wi, studio. Nou pa an mezi pou n pran imaj. Non, nou pa an mezi pou n pran imaj kote nou ye a. E nou kanpe lapolis, ok. Lapolis ap, y ap fè moun, y ap fè moun retounen. Yon pakèt nèg a mayo blan sou yo. E bakòp la pa. E Denel, Denel, youn nan remak ke n fè, anlè 95 la gen anpil moun ki kanpe. Nou moute nan separatè yo, n ap gade. Gen anpil moun ki kanpe, men mesye yo chwazi fè moun yo retounen. Nan moman n ap pale la a, gen youn k ap parèt la do touni, e li gen yon mayo nwa sou li, li kagoule avèk yon bout vant nwa, li nan mitan lari a, tout bout vant li deyò, e se konsa n ap gade l, bakòp, e alò, machin nan ki rive, Dèlma 62 a ki rive, e se yon Nissan Kicks, li rive, vwala. Yo di l tounen, e n ap gade, gen youn ki gen mayo nwa, yon mayo blan mare tèt li, yon gwo manch nan men l, e li fè jès pou machin nan tounen. Bon, n ap gade, nou wè polis yo k ap pwogrese. Vwala, men y ap vini do touni dèyè l, yo anpil, yo anpil, yo kagoule, mayo nwa, pantalon gri, e mayo nwa, mayo, e pantalon nwa, e mouchwa blan, mouchwa wouj mare tèt yo. Yo vrèman anpil pou le moman, bakòp la ki rive. N ap gade, vwala, machin polis la ki travèse. Li travèse, e polisye a voye men ba nèg yo, epi nèg yo ret kanpe avèk gwo zam an men pandan ke polisye yo sove pou Youli, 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 Youli. Wi, Denel. E, Youli, machin sa, Nissan Kicks sa, ou jwenn, ou te pran plak li? E 01 0 0 e 01 01, alò, 1 tirè 01 e 067, se li menm. Youli, Youli. Vit dèyè a kraze. Youli. Wi, dèyè se li. Reprann plak la pou nou. 1 tirè 01. 1 tirè 01 0 e 67 ki se Dèlma 62. Se 65 oubyen 67? 67, se machin Dèlma 62 ki genyen, se yon Nissan Kicks, vit dèyè a kraze, yo met yon vye tapi ladan l ki tou chire, li pase, mesye. Ok, tann mwen non, Youli, Youli. Denel, talè, Denel, Denel. Wi. Mesye yo soti, yo pran lari a kounye a. Yo pran lari a, yo anpil, avèk anpil mayo blan, mayo wouj, nou gen André Louis avèk nou. Wi, vwala. Men, André Louis, anvan w avanse, André Louis, anvan w avanse, André Louis. Youli, Wi, wi, Youli, ou di konsa, lè machin nan pase a, polisye yo voye men bay nèg yo epi y ale. Wi, sètènman, polisye yo se pase y ap pase, se pa anyen yo vin fè, se yo vin pèmèt ke mesye yo kite espas lan, e se pase, e mesye bezwen pase, polisye yo vin pase, epi y ale, e yo salye mesye yo, mesye salye yo, epi y ale. Vwala, Ayiti spesyal. Bon, vwala, e se n ap oblije kite. E fò nou bay ti machin sa 62 sa wi. Donk sa vle di, polisye ki nan ti machin sa yo, 62 a, yo de konivans avèk nèg ame sa yo ki pran lari nan 95 la. Se 1 tirè 01 065. Yeah, donk sa vle di, mwen menm, mwen m ap piblikman di sa, si moun wè machin sa, se polisye gang ki ladan l. Pwen. Si w wè ti machin kik sa, se polisye gang ki ladan l. Pwen. Monchè, li pa lòt bagay non, mèt la. Li pa lòt bagay non. Kòman pou lapolis ap pase, pou l al wè nèg a zam, li voye men ba nèg yo? Tandis lè l voye men ba nèg yo, e kòkòday li wi. E se gang parèy li. E kòkòday li wi, e bay zanmi l li voye men an wi. Donk nèg yo pase alèz alòske mesye yo sòti sou lari a. Wi, wi, wi. Nèg yo gen nèg ki kote kouri desann la, nou la, nou oblije ap kite espas la. Men lè n ap desann kote polis yo fin pase, nou menm nou oblije ap kouri kite espas la, paske nèg yo ap desann nan 91 lan kote nou te ye a, nou oblije ap kouri kite espas la. Repliye, repliye. Repliye, repliye. Ap repliye nèt paske vrèman, li pran moto la, e oblije ap kouri desann, paske nèg yo ap desann e pou rejwenn, m pa konnen, y ap desann nan nivo 95 la paske se la nou te ye, men nou oblije ap kite espas la, e nou pa konnen. Repliye, Youli, repliye, mesye. Nou repliye, n ap desann nan 60 la, enben studio. Wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, si. Mèsi anpil. Donk, sa vle di, perimèt Bon, si Youli, Yvenson yo te konnen, yo te dwe, André Louis tou, yo te dwe pase avèk polisye sa yo. Paske. Non, men yo di, lè y ap pale, yo vin gade, bon, si yo kenbe yo vrèman. Y ap desann nan 91 lan. Y ap desann, y ap desann. Yo kite 91.